mes amours, si gen bagay ke m vrèman pa renmen fè, se al nan dlo. Men etan done ke pa t gen dlo, m te oblije al pran yon gwo galon dlo pou m te ka prepare yon bagay pou m manje, mes amours. Tout pawòl bon pou pale. Vin di m si se te nou menm, e kisa nou t ap konseye demwazèl la. Anfèt, se pa yn ami, men se yon konesans de preferans, ok. E li gen yon mennaj li, mennaj la tèlman renmen l, li sipòte l, li konble l nan tout sans, ok mes amours. Li di pa gen repwòch pou mennaj la, mennaj la se. Men yon jou, pandan l nan travay e ke l ta pral lakay li, li rankontre ansanm avèk yon lòt demwazèl ki vin kote l, ki ap pale l de relasyon l ansanm avèk mennaj li an. Li di konsa ke li renmen ansanm avè l, sa fè deja 4 an, ok, e se osi l'homme de ses rêves. Li fè ti rechèch li, se sa k fè li konnen ki bò l ap travay e a kilè l ap fini, ok, se sa k fè li konn enfòmasyon sa yo. Li mande l pou li kite nèg li an repo. Demwazèl la tèlman sezi, li fije e li ale, li pa menm di lòt demwazèl ki te vin fè l eksplikasyon an anyen. E se la ke mwen pral rankontre ansanm avè l. M wè l down, down, down. Epi, li te tèlman santi l dekonstonbre, li oblije eksplike m men sa k sot rive l. Ok. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa padone twonpri. E ou menm, si w te nan plas mwen, èske w t ap konseye demwazèl la pou l kite mennaj li an paske li twonpe l? Jounen jodi a, m wè gen anpil, chak moun gen konsepsyon pa yo de twonpri. Gen moun ki padone twonpri, gen moun ki pa padone twonpri. Twonpri se yon trayizon ke l ye. Si moun ou renmen ansanm avè l la trayi w, alò se mò, pa gen relasyon ankò. Mwen pa ka sipòte moun trayi m, se sa k fè m chwazi manje olye pou m chwazi relasyon santimantal.